Bonjou, bonswa tout moun. Jodi ankò m retounen back nan yon lòt videyo, ok? M retounen avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo m vin ansanm avèl jodi a pou nou, se yon videyo konsèy paske m gen kèk jou ke m pa pase lage kèk ti videyo konsèy sou chanèl la. Ou menm ki tonbe sou chanèl mwen pou la premyè fwa, m ap mande w silvouplè, klike sou ekriti wouj ki anba videyo a epi tou aktive ti klòch lan pou kapab jwenn videyo m yo lè m lage yo. Mwen deja mwen di yon gran mèsi ansanm avè w ou menm ki pral abòne ansanm avèk chanèl la kounya. N ap pran kèlke minit, yon ti poz nan kèlke segond, nou p ap di minit, nan kèlke segond jis pou kapab abòne ansanm avèk chanèl la ou menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl la, ou menm ki tonbe sou chanèl mwen pou la premyè fwa. Deja mwen di yon gran mèsi ansanm avè w ki pral abòne pou mwen kounya. N ap pran yon ti poz, n ap tounen touswit. Ok, mwen retounen back, jan w wè m te di an, videyo m vin ansanm avèl pou nou jodi an. Se yon videyo konsèy. Kisa m vin pataje ansanm avèk ou menm ki tonbe sou chanèl mwen an la kounya la, ou menm k ap gade videyo sa kounya la? Kisa m vin pataje ansanm avè w? Pa koute kisa moun ap di pou dekouraje nan yon pwojè ke w genyen, ok? Pa koute sa moun ap di pou dekouraje nan yon pwojè ke w genyen, paske gen moun ki p ap ankouraje w avanse. Gen moun, tout sa ke ou touche dan lavi, l ap toujou wè ke se tenten w ap fè. L ap toujou met nan tèt li ke ou p ap rive. E sesi, l ap menm, li menm ta plis kontan ke w pa rive ke w rive. Ou konprann sa m di w la? L ap plis atann ke ou pran echèk la, ke w fè siksè a. Ok? Mwen vin di w jodi an la, pa koute sa moun di si w gon pwojè, si w gon objektif ou vle atenn pou w pa atenn li. Epi tou m gon grenn konsèy pou ou ankò. E pa tout zanmi pou fè konfyans. Ok, se pa tout zanmi pou fè konfyans. E pa tout moun ki anba vant ou, ki nan sen w pou konsidere l tankou zanmi w. Ou konprann sa m di w la? Nan ou menm ou gen dwa konnen ke moun sa se zanmi w, moun sa se bagay. Poutan ofonde li menm li konnen li pa gen, li pa zanmi w vre, li konnen ke li pa gen okenn lanmou pou ou nan kè l vrèman. Ou wè sa m di w la? Li konnen ou a, ou gon pwojè an kou, li toujou ap pale ansanm avè w, a entèl, m ta renmen w, m ta renmen w reyisi, m ta renmen w si, m ta renmen w dat. Poutan ofonde li menm, anndan kè l, kè l ap dechire, li pa ta renmen w reyisi vre. Pa fè nenpòt moun konfyans lè w wè ou genyen yon pwojè pou w atenn. Pa fè nenpòt moun konfyans pou w ap pale ba li, pou w ap di, pou w ap si, pou w ap dat. Li gen yon konsèy li gen dwa ba w, li gen dwa ba w yon grenn konsèy, ou panse ke se nan avantaj ou li ye, poutan se kraze l kraze pwojè a nan men w. Ou wè sa m di w la? Poutan se kraze l kraze pwojè a nan men w. Epi tou m vin avèk yon grenn bagay pou ou ankò, sa m ap di w ankò. Pa janm met nan tèt ou ke tout sa w fè dan lavi moun ap, tout moun ap apresye l. Non, tout moun p ap janm ka apresye l. Ou wè sa m di w la, tout moun p ap janm ka apresye l. Sa ka rive w wè ou gon etranje, yon moun ki pa konnen w ditou k ap gade, k ap gade w, ki pa konnen w ditou ni an penti ni an penti, ki pa fwote ansanm avè w, ki ankouraje w nan sa w ap fè a. Sepandan w gen dwa gen yon pwòp fanmi pa w, yon pwòp zanmi pwòch pa w, ou leve avè l, ou grandi ansanm avè l, ki pa janm ankouraje w, ki toujou fè w konprann ke sa w ap fè a pa gen okenn sans. Pa bay tèt ou pwoblèm lè w jwenn jan de ka sa yo prezante devan w nan pwojè w yo, paske fòk sa fèt, tout moun pa ka bat bwavo pou ou. Tout moun pa ka bat bwavo pou ou, fòk jwenn yon moun ki pou dekouraje w. Fòk jwenn yon moun ki pale w mal nan sa w ap fè a pou w kapab ale vè lavan, pou w kapab avanse. Si w pa jwenn pale mal nan sa w ap fè a, si w pa jwenn moun dekouraje w, si w pa jwenn jan de bagay sa yo m ap di w lan, se si e sèten ke pwojè pa w la li p ap atenn. Paske fòk gen pale mal. E dèfwa fòk se pwòp fanmi w. Fòk se yon fanmi w ki pou pale w mal. Fòk se yon fanmi w ki pou chita ap dekouraje w pou Bondye ka leve w an dinite. Ou konprann sa m di w lan? Pou Bondye ka leve w an dinite. M vin avèk videyo sa pou ou maten an. Sa m vin di w. Ou menm ki gen yon pwojè ke w ap, ke w genyen pou mete an kou. Pa koute bouch moun, pa koute sa moun ap di pou di konsa ke w p ap travay, ou p ap reyisi paske entèl di w ou p ap reyisi. Sa se objektif pa entèl. Se pa objektif pa w. Se ou menm ki konnen kòman ou pral fè pou reyisi, se pa moun nan ki t ap vin travay pou ou, ok? Dèfwa moun nan se pa paske l konnen w, ou pa ka rive vre non, dèfwa se egri moun nan egri de sa w ap fè a. Li pa ta vle pou se sa, pou se ta ou menm ki ta nan plas lan. Se sa k fè l ap dekouraje w. Ou wè sa m di w lan? Ki vle di m vin di w maten an, pa koute sa moun ap di pou kanpe plan w, pou kanpe objektif ou. Moun nan se vre l di w konsa ke ou p ap janm ka rive dan lavi dja. Ou p ap janm ka rive dan lavi, fè Bondye konfyans, fè tèt ou konfyans paske se ou menm ki pral travay. Se pa moun nan ki t ap vin travay pou ou. Ou wè sa m di w lan? Pa koute moun k ap pale w mal. Pou di konsa, wi, entèl pale m mal twòp sou pwojè sa, m kanpe pwojè sa, entèl pale m mal twòp. Non. Moun nan k ap mache pale w mal la, se nan pale mal li pran plezi, se la l santi l alèz. Ou menm se nan pwojè pa w la w santi w alèz. Rete nan pwojè pa w la pou w ka fè tèt ou plezi. Li menm se nan pale mal la l santi l alèz, li rete nan pale moun mal pou l ka fè tèt li plezi. Sispann koute sa bouch moun ap di pou nou dekouraje avèk yon objektif, avèk yon pwojè nou bezwen atenn, nou bezwen reyalize. Moun, e pa tout moun k ap bat bwavo pou ou. Ou p ap jwenn bwavo nan men tout moun. E se si e sèten si w wè w jwenn bwavo nan men tout moun, anfen, mwen pa konn kisa w ye paske menm Bondye, menm Jezi, Jezi ki te vin mouri pou nou, pou nou sou latè, malgre se byen l t ap fè pou nou, yo te kloure l sou lakwa. Sa vle di menm Bondye pa t jwenn akèy tout moun. Gen moun ki pa t vle wè l. Alevwa pou ou menm ki lòm, k ap tann pou tout moun ap bat bwavo pou ou, pou kontinye pwojè w la. Tout moun p ap janm ka bat bwavo pou ou, tout moun p ap janm di w ap byen fè. W ap jwenn moun k ap di w pa bon. W ap jwenn moun ki di w pa bon. Met sa nan tèt ou, kèlkeswa sa w gen pou, kèlkeswa pwosesis ou gen w ap mete an kou, objektif ou gen pou atenn, w ap jwenn moun di w ke l pa bon. E se si w ka jwenn plis moun di w ke l pa bon ke w jwenn moun ki di w li bon. Ok? Ou menm ki tonbe sou ti videyo sa jodi an, si w te gen yon pwojè, ou te gen yon objektif, ke w te kòmanse travay sou li, ou te koute bouch moun ki te fè w kanpe, ou pa t kontinye travay, pran videyo sa kòm egzanp, tande, pou al kontinye travay. Al kontinye travay paske w ap travay pou tèt ou, ou p ap travay pou moun. Pa travay, y ap pale w mal. Travay, y ap pale w mal. M konseye w travay, tande. M konseye w travay. M swete ke lè w fin tonbe sou videyo sa, ke w pa rete avèk de men w balanse, ou chèche yon bagay pou fè. Menm lè moun nan chwazi pale, menm lè w jwenn pale mal ladan l, reziyen w, paske tout moun p ap ka bat bwavo pou ou. E dèfwa fòk se pwòp fanmi w ki pale w mal, fòk se pwòp fanmi w ki dekouraje w pou w kapab avanse. Ok? Se te ti videyo sa m te pote pou nou. Pa bliye, e kòmante, abòne ansanm avèk chanèl la, like tou sa epi tou pataje l pou anpil lòt moun ka wè l. Se te zanmi pa w ki te pase lakay la, lakay ou jodi a ankò, ansanm avèk yon lòt videyo. Pase yon trè bòn fen de journée. Ciao, à la prochaine. N ap rewè touswit ankò nan yon lòt videyo.